Kèt mesye, gade yon peyi. Gade, gade pou jan m bo ti gason, hein, pou m pa ka jwenn yon bèl fanm ki ap okipe m. Men gade yon Loulou Production k ap gaspiye, hein. Valè nèg ki pi lèd pase m ki jwenn fanm k ap okipe yo. Kèt mesye, gade yon peyi. Sa m sipoze fè nan peyi sa? Loulou! Ye! Kote w ye la? Men mwen, m ap pran ti van la menn. Sa w ap fè la? Ah, ou konnen, m ap pare menn. Sa k gen la kolòn? Nou poze trankil, chita nou. Kòman mouvman yo ye? Nou la menn, n ap swiv bon. Pa gen vi vre non peyi an Ayiti menn, pa gen travay menn. Bon, avan m vin la m tande w ap pale pou kò w menn, sa k pase menm? Monchè, lè w ap panse a lavi a menn, on nèg ou pa leve nan bon paran menn, ou pa leve nan bon fanmi, ou pa gon bon edikasyon, bagay sa yo menn. Nèg pa t rive nan yon gran klas. Ou konnen menm si w an Ayiti lè w fini lekòl, pou w ta jwenn yon djòb, fò w ta gen gwo tèt andedan. Chak jou m ap leve chita menn, pa gen anyen m ap regle menn. M ap panse a fanmi yo, paske valè gen anpil nèg an Ayiti la ki jwenn anpil, anpil fanm ki voye chèche yo k ap okipe yo. M ap swiv, mwen menm lè m gade nan yon miwa m pa wè anyen m manke. On bo ti gason tankou m pou m pa ka jwenn yon fanm k ap okipe m. Hein? Loulou, ou s on bo ti gason se vre. Ou bezwen yon moun pou okipe w, pa vre? Wi, si m jwenn li m ap pran l. Paske pa gen nèg ki pa renmen byen pou tèt ou non. Men gen yon grenn bagay, ou wè nan tan sa a, fanm enpòtan wi. Nan tan sa a, se yon moun jere tèt ou. Jere tèt ou, paske ou wè tan se fini l ap fini. Yon gwo pawòl ou di la. Imajine w peyi nou pa gen travay. Pandan w deplase la ou vin kay vwazen w vin travay la, se jere tèt ou. Wè nan moman sa ou isi, ou Sendomeng, fanmi ou pa konn kisa w ap pran non. Men gen anpil, lè yo rele w nan telefòn yo di ou alèz, w ap byen manje, w ap byen bwè. Epoutan, e pandan w chita la, ou gon ti repo wi. Men, pandan w soti deyò a la, ou p ap kapab vre paske polis nan kò w, imigrasyon nan kò w. Di m non, kote w ap met tèt ou? Antouka, èske w gen papye deja? Monchè, sa k solisyon an menn, m gon vye bout papye. Ok. Ou gen papye, men se pi gwo chans ou genyen. Men, si w pa t gen papye, m t ap di w antouka, bat jere fè papye w avan w panse de fanm. Paske fanm p ap fini. E pa manti. Men depi w legal frè, ou pa gen okenn valè nan tè sa non. Menm ke w legal, ou pa gen valè. Antouka, se nou menm ki pou bay tèt nou valè. E pa manti. Se ti konsèy sa m te pote pou ou, yon moun ou wè k ap sot Ayiti, ou pa panse pou gen papye anvan, oubyen ou pa panse pou fè yon bagay kite dèyè, se ou k ap wè l. Antouka, lè w nan peyi moun ou pa gen valè, se lè w nan peyi w ou gen valè. Frè m, sèl sa m te kapab di w, jere tèt ou tande baz. Pa gen pwoblèm bon bagay. Ya, jere tèt ou kolòn. N ap pale. Monchè, m ap tou pwofite al chèche travay. Ebyen, degaje w. On kouraj ou ban m la. Sa Jak di m nan se vre. Pa gen anyen, pa gen moun ki pral fè pou ou, se ou k pou fè pou tèt ou. Ban m ay benyen, m ap tou chanje rad, m ay chèche travay. Chita pa bay.